Bedjine ki fè bèl ti foto sa li mete pou fanatik li yo, ebyen gen yon demwazèl ki parèt ki soti poul blaze Bedjine, li fè konnen ke Bedjine pa bèl fanm ansanm avèk ti perik sa ki nan tèt li a, depi li pa mete perik li pa santi li alèz. So, banm kite nou ansanm avèk entwo a pou n antre nan videyo a byen rapid. So guys, se jan m te di nou an, n ap rantre nan videyo a byen rapid. Nou konnen e Bedjine se yon jèn atis nan HMI la ki ap soti tèt li lontan sa, byen ke gen anpil moun ki pa renmen li, men sans vous dire, sans vous mentir, Bedjine gen anpil fanatik ki renmen l tou. Sa k pou pa renmen l yo te deja pa t renmen l, e sa k te pou renmen l yo, yo still toujou renmen Bedjine. Byen ke mwen gen anpil moun swadizan ki sanble gen kèk pwoblèm pèsonèl ansanm avèk li lè l lage ti foto l sou rezo sosyo. E nou konnen Bedjine, li gen bèl vwa. Si se pou bèl vwa, li gen bèl vwa. M konnen anpil nan nou pral di l pa gen bèl vwa. Wi, li gen bèl vwa, li konn chante, menm lè pafwa li konn detone, men tout atis konn detone lè y ap chante. So, mwen sonje yon lè m t ap gade Bedjine ki t ap pale nan yon entèvyou kote ke li te di manman l te vle pou li te ale Brezil. Li pa t asepte ale Brezil, tout sa manman an te fè, manman an te di l ap retire l Ayiti pou jan Ayiti ap dewoule, li pa t dakò, li te di manman, se mizik mwen renmen, m ap rete Ayiti, m ap antre nan mizik. E choz de choz fèt, li rete Ayiti, li antre nan mizik, ebyen, mizik voye Bedjine monte, manman te vle pou l te al rete Brezil, ou te gen pou wè si l t al rete Brezil, nou pa t ap janm konnen talan sa ke Bedjine gen lakay li. E jounen jodi a nou wè Bedjine, l ap vwayaje Lèzetazini, Lafrans, Matinik, tout kote prè pou li nan moman an. E la Bedjine te di, kè w se pi gwo richès ou, pa kite blesi yo fè w pè. Moun ki fè w mal yo sèlman genyen si w sispann renmen. Pa ba yo pouvwa sa. Kontinye renmen moun pi byen. San regrè. Lanmou se pou ou, li pa pou yo ankò. Se konsa Bedjine te fè ti tèt pòs sa, l te fè konnen ke kè w se pi gwo richès ke w kapab genyen, ok? Pa kite blese yo, kèlkeswa ou te blese yon premye fwa, yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa, pa kite blese yo fè w pè, ok? Moun ki fè w mal yo, sèlman yo gen pou yo sispann renmen. So, men pa kite blese yo ta fè w pè pou pa avanse, pou pa kontinye, epi pa bay ènmi yo pouvwa sa, ok? Pa ba yo pouvwa pou yo wè feblès ou. Se just keep going, ok? Keep going. E la demwazèl sa te parèt, li te fè kòmantè sa, li te di, sa vle di, ou pa kwè nan tèt ou, si ou pa gen yon fo cheve, kou manman, ok? Se konsa nou wè jèn gason sa li menm, li te vin fè kòmantè lan, li fè konnen ke Bedjine li menm, li pa kwè nan tèt li, si l pa mete yon perik, se kòmsi se lave men siye atè, se perik ki fè Bedjine. San perik pa gen Bedjine. E la gen yon lòt moun ki di atis li ye wi, si l te sal ou t ap jwenn yon lòt bagay pou di l. Kòman nou ye konsa? So nou konnen kòman Ayisyen ye, but m p ap di sèlman Ayisyen non, paske tout kote mwen konn ap gade nan kòmantè atis aletranje yo, kòman tou gen moun ki konn ap fè de kòmantè negatif. Mwen pa konnen si nou sot swiv e show ki sot pase dènyèman la, kote yo t ap remèt twofe ansanm avèk atis yo, dèske se Beyoncé yo bay, yo pa bay Billie. Ebyen, moun yo fè konnen se peye ke mari kòmè a ki se Beyoncé peye pou l kapab jwenn Grammys nan pou lòt yo pa jwenn. So, sa vle di tout kote gen ti demagoji. E la gen yon lòt moun ki di sa se bagay pou di fanm ou pa gen pouvwa pou di Bedjine sa pou l fè ansanm avèk tèt li. Ok, moun sa fè konnen sa se bagay pou jèn gason di fanm pa l. Men Bedjine li menm li pa gen pouvwa pou l di Bedjine ki sa pou Bedjine fè ansanm avèk tèt li. E la gen yon lòt moun ki di jalou Bedjine nan wi, e ki fè Soli di jan de bagay sa yo, se paske li jalou de Bedjine ki fè l ap fè jan de kòmantè sa yo. Gen lòt moun ki di atis ki fè dòmi pran m tèlman mizik li yo dous. So, Sans vous mentir guys, Bedjine konn chante. Sa k pou moun nan, nou ba li l. Byen ke m konnen gen anpil nan nou ki pral kritike, sa se nou menm. Depi nou pa, kòm kritik, kritik pa tach, ok? Kritik pa tach. Toutotan n ap kritike moun nan, se toutotan l ap avanse, se toutotan Bondye ap fè wout ansanm avè l, kritik nou yo ap ba l plis fòs pou l kapab vanse kote l dwe ale. So, se ti videyo sa ke m te pote pou nou. Si ou te rive jiske la nan videyo a, pa bliye bay yon like, kite yon kòmantè, abòne, pataje. Randevou pou lòt videyo. Ciao!